Pou ki sa ou trai? Mbata, mbata pa do. Do ki trai? Mbata. Ok. Aktualitya okay. an detay, ilo san vite lom ki se responsab ou bechef band kase bari ak ap operre an ban nan la koup peyi da iti men devanye presiz nan Petionville ou be Wout Frère. Eleman sa a taken be yon toho ki te trail aljwen lamos anjou c'est pas des à à mauvais moment, qu'on ça Dans une vidéo qui rivait, jouer et qui est vraiment, uh, triste, Vous va regarder comment, uh, vite l'homme a fait ou a parler. mais ça cap étonne, ces c'est jamais ça pour répondre à vite l'homme question, c'est action vite l'homme va le poser par la suite, là, qui est capable étonne. Mesdames, mademoiselles et messieurs, m'a viens avec tout détail, ça L'autre m'a, ma dit pour parler, de ça cap passé, notamment, nan depatman lati bonit sa denye tan nou pa suspon voye anten nou ale sa paske ti msè yo pa jèm suspon nan frapè e la frapè yo fè plus mal ak a tout moun ki notamman nan zon sa se kapa yo antrepreneur ki ap evolye lòt bo sa mzè ki se rene seleste yo ta prè msè yo tsyil apre ke a, yo ta fèl plizye demanda malorosman li baka respekte nan nivou ki yo jwen nan Bravi na vek ka tout informasyon sa yo pou wou. Ki sa ka pase nan sa ki gya we ak program Biden? An pil Haitien apre li an mwey pou kestyon program nan, ki notamman se lè ou men pa kapap bay ba rezultat, jè yo tap tan ni an. Mè mè frese sèr sè, e ami, a, selon plüzyor moun ki a, te jwen email nan program Biden nan, yo ta informe di yo o komasman yo jwen nan. yon e-mail ki di a ah, yon konfirme, men kelke jou apre, pad ap fe preparasyon, men se nan menm mouman yon baljen, yon, yon lot e-mail ki di yon pa konfirme, balvin avèk touta seri informasyon sa ou pou, ou konel deja, nou se, chaye pa kotlan, bato informasyon, an, FS News Haiti, le sol, le sol media ki kompran votre situasyon, nou pati kon sa, La voix, le son, les images, vous pouvez les retrouver partout. Mais si vous recherchez les bonnes qualités, il vous suffit de taper FS News Haïti. Sur YouTube et sur Facebook, nous sommes présents 24 heures sur 24 pour vous informer. Abonnez-vous pour être au courant de tout ce qui se passe à travers le monde. FS News Haïti, c'est là où la complicité se joue pour atteindre le paroxysme du savoir-faire. Zamita e yon moun ki sa so vlo pa manje san, nap vini avek tout informasyon vwo an detay. Tade bien, yon chef kaze bari ya ilosan vite lom, ki tout moun zè danye tan, tap ta eksplike ki ta nan maron, apre ti msè ki nan baz 400 marouzo, ta deside fon piwet, vin ven msè ya, et te fè tapi yon pasoupli je, an pa ten ou me poske lte genyen, e ben msè ya resi fon kou, li mette la pata sou yon tireman, ki ta a, a trahi li yo, pa bli yon te eksplike yo nan ki konteks e, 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 ane yo te trahi inosan vide lom, se yon kouk te bal pase, e se menm kousa ke mette katsan ma ou zo doza don net ak vide lom, mwen pral vin avek video vide lom nan ol yon pale plus, apre sa map vin ba ou tout denye informasyon yo. Mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. Mwakorode Bo pel pe, la? Ok, okay. E, Ki zam ki namen? Mwa ye kens Mwa ye kens ki namen Nou komek te plase sou posfan? Nou senk Nou senk ki de sou posfan? Mwen Ok e, Pou <tops> ki sa ou trai? Mwakorode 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 A koume bali ou te ba ou? A koume bali ou te bali pou kwen la mi mada wak. E, ki sou avle mse vle? Baba, sou avle mse vle. Koume k pou ame, koume k pou ame. Ou pa ptra yi mou kon? Koume jbe ni mou kwen la mi. Ok, pa gen mou. Jbe nou di jan. E, ki kote negyo pris fe yi sa? Soun chaye. Soun chaye? Ye. Negyo sou poncha ye. Oui. E, sou kiye spasyo fe iskan? Sou to sa al dek ponche. Fita la. La zi ne msita sou pil wos la. Msita sou pil wos la. E mm. la tout goupenet. Mwen mm. yon konti masin blan. Mwen yon ki devan. Masin blan, ki masin ye? Yon fime andan. No yon fime andan? Ola ne, negyo. Yon fime andan? Oui. Mm. Ok. Ba, e, tokom nou komek tal ti masin nan zi weke. Maksin. Lèm ta lèm kouwa <muchmus> sya wè. Non bizis. Non diw nan ki bizis. Lèm ta al kase bizis an? Non. Bizis men ne glan moun. Mwen kome kase bon fon mè? Mwen pati la nan wè pa. E pa wè kase bon fon la? Non. Mwen kome ne ki kase bon? Non. Ok, kome ekip moun gen? Non, ekip moun wè nan bizis moun. Papa, wè ti kèm mè solè la? Mwen kwa bo? <muchalo> Ata fè mè. Neg fin ban verite Se so bon mbouk ta fin do Takwa meskeman ou smashe Oui, oui. Man san namashe ya Namashe ya alplis fay eskal Oui Ok Men li pa telman pou men e dje Non Ok E didi Didi An namashe ya Abwa e lakay di Lakay di an plaze Pin deg yo kadvi abbal sekite Oui Chou de Chou de Swa evit. Mwen api lnek se krize didi? Api lnek. He? Api lnek. Api lnek? Oui. Mwen mwen pat nan se krize lw yo meto sou pos? Non. Asi, wajon mwen mwen dikosa, lnek sa yo, jan mwen yon bagay sa pli, sita bo kote yo. Mwen neg yo kas api lnek bizis lw? Api lnek. Api lnek. Mwen bagay sa ou le ou kote yo kote yo? Bay mwa Kote yo pote yo? Bay mwa Bay lan mwa sanjou? Yon yeah. Sou ki masin yo pote yo? Yon, disi di pot la, disi di bat la Sou di bat la? Yon Takom, ki sa ofen a koshon yo? Yon pou yon koshon Yon pa man yon koshon yo? Yon Yon pa man yon yo, yeah. yo, yo, mouton yo? Yon pou yon mouton Yon pou yon mouton? Ok Avwa yon rad yon yon Ki lot baga yon pou yon bari yo? Yon rad Yon pou yon yeah. rad? Yon yeah. rad yon yeah. Yon rad apresa yo? Mwa vwa. Hè? Mwa di kish. Kepi. Kepi. Awe sa? Awe mba. Ok. Ki esk nan nou te akopanyi negyok wala kaj jef la? Wad di? Mwen se mwen se mwen. Fin dim sa epi mwen mbal. No mwen se so mwen se mwen. Mwen se mwen se mwen la. Fin di sa. Ki esk ki te kital la kaj jef la? Se prizenek. Se prizenek? Mwen se mwen. Sote pran an deta la? Mwen se mwen. Ha? Met pou wè. Ou pat pran? Ok, tout sa ka pran wè e nan bagay nap metè wè. Ki eski te pran e mada djabo lo wè? Met la. Ki eski tu e tou mwine wè? Met la wè. Pan an problem. Wap zi mwese bagay yotan lè wè ou bè? Met al febo serum? Ha? Sebo la. Eske m met fermik serum sou wè? Mwè. Ha? Okay. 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 Eh, Mese dam la soskete Je osote gade ya Se bati pou vo a zanmi uh, sa nye nye Esko wè, esko ren konta Je ke lap kestyone tereman Kote ke lap di msè Notamman me koman, me koman Me ki yes, ki sakle fe sa Ebi msè apreske mouri Mem si msè msè son, son, son chef de band Piti uh, ya Me lo ap gade nan nivou soufres msè ya Mdm msè Mem kol li ba kakem be non, sou bez yon imaj la. Ante nan koup Telegram nan, pou moun ki pa deyo, Telegram nan se FS News Haiti. Donk, menam mè sè, tande bè wè, pou wè, uh, chan ele map soufri. Donk, uh, vitelom te genyen yon, yon kou, yon dil, ki tap fèt. Mel te voye, uh, plizye neg nan bas diya alan dil la. E genyen yon nan egyo, e, ki se Tyson, genyen ekleziast, genyen plizye nan egyo ki notamman, Uh, se yon menm ki tap supose deplase pou ali nan, nan, nan fè di lsa. Ebe, eh sak pral rive, mese dam la sosyete, ebe, eh dil la pral mal pase, vite lom pral tue, yon nan e yo. Ebe, eh yon nan e yo, deside kounyan li menm, li kampe an rebelyon an fasa vite lom. E se an rebelyon, sak pral mette gang lan, eh, preske kao, pwiske vite lom pak apren kontrol zonan lea, an kon nan reske torsel, ni nan entrepènyè, l'oblige a l'kache kol trè loin, e selon informasyon ke nou te deja gèyen, e inosante gèyen pou li fè dans anè a la nan fè anè a nan torsel, malourezman ki pa sa respèkte, pese ke M. Katsama Ouzoyo li pase yo kapab fè da piyèm psouli, yon pote bouré, e notamman, mba pase li entonan, pese ke... E eh ba la an ti jen komplike, eh, ba ban se mse vriman gen tonon. Donk euh, sak la koz mse kampe, euh, jen l kapi ala ki bay an pil kesote. An tou ka, ma vin avek an pil informasyon pou ou, padan jounen nou komanse avek kon sa. Nou exakteman nan a komun akaye, ou benda kadi nou sou route nasyonal nimeyo 1. René Celestin, se non antrepreneur Aïs Sensa, men ki yo retrouve machin msè boule ak tout msè la dan, yak sòs a pase mèkredi yon, e, e li pase yon mèkredi yon, nan, nan ti lokalite kele Williamson, e finalman, yo talonje dwe tasou, yon kore ki se pouchon, ki se a, chef kap dirije zon za, ki ta rive fè masak sa, ki ta rive e, maltrete, umilye, epi boule msè, Euh, tout vivant euh, M. Monsieur René Célestin euh, Pouchon qui est euh, sous chef petit euh, chef qui en bas euh, euh, et chef Canarin donc finalement et apporté la vie à euh, René Sylvestre Ali information qui vient de nous Sylvestre ça son monde qui très paisible très serviable dans Zohra men ki finalman ta pral oblije perdu la vil, nan sitwasyon impekable, akòz neg aksam ki pa jèm suspèn nan ta yibanda. Mèdamat manzel, zè mèsyou, ekoutè attentiveman, y e avèk an pil entere, sitwasyon an, li paret ekstremèman, e semp semp komplike, donk nan zon sa, ti bandi yo pa deside choube, si msè yo pa deside baybag, se pito, euh, e, e, yo fè ekzaktèman tout sa oswete, E pou satisfè pou ptèd pa yo, e pi nan satisfè pou ptèd pa yo a, e, moun ap soufri, okay? e, moun ap soufri, e, yo tou yi moun yo vle, yo manji moun yowle, e, yo vle, yo, yo baye tout moun, e, tout poublem net, son, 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 bay, son baye ki tris, an tou ka. E bon ma vò sa vekou nan sa ki gya we, ak informasyon, E, ki ap domine aktualite an akad da program Biden nan medan mesye, ekoute atativeman, genyen e, an pil dificulte pou moun ki an notamman e, ki te jwen, ki fe aplikasyon e, na program Biden, na kisou Biden, ki sa bagala ye, genyen plizye moun ki notamman e, yo te aplike pou yo ki tap tan fave si Bipi One, yo a CIS a pou kapap permet ke yo rentre os Etats-Unis d'Amerik, ebe, eh finalman, yon yon ki jwen e-mail la, reyelman, men selon informasyon ki dispose, yon yon plizye kandida yo, plizye nan mounsa yo, ki eksplike, apre ki yo fin jwen e-mail, ki konfirme ki yo kapab rentre Etats-Unis d'Amerik, men kelke zèr, men kelke sèmen, kelke jò apre, padan ki yon apte an otorizasyon pou yo rentre, se nan menmouman, dok yo pral wè, Uh, yo jwen yon dezyen e-mail kap di yo ke se nat konfirmé. Sa de di yo pa konfirmé uh, uh, ankor. Lò ke bayan la bayan an pil problem. Men jiska menan, jiska mouman ke nan pali ya, e, uh, uh, yo ase a yon spa bayan okun eksplikasyon ki justifiye uh, sa ki toujwa prive la yo. E gen an pil moun ki ap pose tet yo kestyon. eske a, program nan li pa pral pote anpil anpil difikulte. Pabli, se pa de haisyen, se pa de kuben kapten nan program sa. Nou pati matin, avek seri nan informasyon sa wap ou, nap vina avek a, tout lot detay pou wap anajounen. Etounaman, bandi yo deside pou yo pa choume nan peyi ya. Pou yi sa yi malere malere san wakap vektim? Kom si monsye, bon. pou sa neg ap fe pe ya la, pou neg kap manje la ajan pepla mal, kom si yo men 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 men, bon, nou pa mette moun sou la teme, moun lem wè son ti maler, yon ti jen kap fejifo, kap bouske la, vi kap tombe, kap viktima ba malfra, sa fe mal an pil, Jackson Faustin. Parse ke peyi da Haiti, nou vinri venon moun nou mouman la, nou pra ba tek nou manti, gen 3 kategori moun ki reten Haiti aktuellement. Le ple rezignye, parse gen Haitien ki di yo, Yo reziniye yo menm se la pou yo mouri, e pa paske pa gen mwa eno pou yo al lot kote. I sa yo, yo dou se la kay yo pou yo mouri, kelke swa le syokonstans, kelke swa le pri a peyi. Yo reziniye yo pou yo rete la. Gen yon duzyem kategori, kategori sa, li ka alviv kote l vle. Men li rete an Haiti, se pa paske l pirem e Haiti pase mwen akou non, se paske Haiti an, Tendez bien oui Daniel Joseph, Haïti son espace, c'est un rare pays sous la terre, Neg fait l'argent, puis facile. Eh <laughs> Big Man, ne faut pas crier non, mais nous voulons quand même yo, yo triste, on aime toujours bosser, yo, pour ne yo pas faire crier trop, tendez bien. Deuxième catégorie qui choisit vivre Haïti, ce n'est pas parce que le pire est Haïti non, c'est parce que Haïti son terrain, que neg fait l'argent, puis facile. Badou Gonto là qui a été dénoncé de déjà, non grand guave. Liban Biden lui qui est arrivé Floride à l'fin de trois semaines là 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 la, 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 la babille et puis là mis tu arrivé parce que pas blier gont conception gont kon perception de Haïtiens qui habitent dans la diaspora par rapport à ceux si là qui en Haïti bien que moins digne ça déjà quand ils font light ou dans bagay ça yo. Un Junior d'Aurélie, entendez, Gampil fou là, il tourne en bague à Moi-même, je ne m'en fais pas, je ne pas show-off. Ils ça te fait Gampil qui dit ça, vous les le moi, mais vous ne pas qu'on aime vrai. Ça le dit qui ça Gampil, le monde dans diaspora, a toujours fait semblant. Il a bien mené, il a bien passé. Quand il y a un jeune qui est en Haïti, lui-même dit qu'on ne la c'est comme si ça a terré marché pour prendre l'argent. C'est vrai son pays qui offre Gampil l'opportunité comparé à Haïti. Les gens qui ont 30 ans, 35 ans, ils sont contre maman, ils sont contre papa, pour ne manger, pour ne dormir. Les États-Unis, à 18 ans, on est majeur. Depuis que 18-20 ans, ils commencent à penser à des choses, en plus université, ils commencent à chercher des travail... Depuis même à 16 ans, ils ont l'espoir de qui Mais Haïti, ils ont 35 ans, ils ne pas ils ne pas avoir qui Ce sont l'autre détail. Mais les Haïtiens pensent que... Vive États-Unis ou bien Canada ou bien n'importe l'autre pays étranger, c'est comme quoi ça a été ou a pas ou ramasser l'argent. C'est pas vrai. Ou ka gen quoi vrai, mais c'est pas d'omite, pas domi bonnet, <laughs> C'est d'omita levé bonne. Tende oui, c'est d'omita levé bonnet. Et l'autre réalité ici, États-Unis. Eh ou un grosse université ici, aye États-Unis ça. Ou gwoyen doit gen gen madem là la papa. Mais m'on vieux, vous pas faire bouli non? E sa fè wak fwa tan de gen plen, le wap fè vie l'ot kote, basse, ou pa kawè moun nan, basse, le labran tre wap soti. He, eh, le tan de gen, le labran tre wap soti. Sou, menbe yon peyi a fonksyonè, oui. Pan dan madèm wap ran tre, e pou menm wap soti. Basse, fò nan l travay. Tadi, si madèm nan sotou menm ou re ta ti moun a ripiè, kouni a menm lèl vi ni, kouni al pran li, li pran ba el a tikoven, kouni a menm fò al bouske, ou pa kon pren kouze ya. ça dépend de qui job. G'en, gen parfois, ou moun fait deux, trois jobs. Bien, il y a pété tout. G'en femme qu'on a ici qui a fait trois jobs. Une ou femme, oui. G'en qui a fait trois jobs. G'en qui a fait deux. Donc, c'est réalité pays <laughs> C'est C'est réalité pays oui. Parce que qu'on choisit pour faire l'eau ici. C'est soit d'accord rentrer dans spirale ça, pour qu'à fonctionner. Ou bien d'accord, rester dormir en bapon. Parce que s'ouvre les prêts indépendants sous. Wollen, pour vivre tant que les comme ceux qui ont un petit côté dormir, etc. Vous êtes obligé de faire deux 3 jobs là. Parce que faut dormir de mon côté. Sinon, ça ne va pas prendre le chercheur. Vous avez besoin. Il faut avoir une famille. Il faut famille. faut avoir côté quand même. On avez fait un château, deux châteaux pour nous guérir. En attendant, Et ici, tel dans son pays était chargé. Ça dépend de combien de petits mouns nous gagnons. Imaginez que vous 4-5 petits et que vous estimez pour arrêter dans deux châteaux avec vous.

eh bien, mais ben, là, ça veut dit que c'est toute réalité ça, <laughs> Marie-Olivier. Ça vient faire que, les gens qui en Haïti pensent que, les yo tellement rose roses. Il y a des amis qui ont la Biden, la commencé. Parce que, ça crivé. Et me les Haïti, à m'a sais pas si je M'a sais pas pas si je ne sais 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 pas si Mba wanyen sou statuyo, enten e bie Fridje Batiste, mdi yo sak pase la. Eme sak pase, Le, me, me mon ti mesaj mba kajwen, sak gen, fatik, nan no travay, man l'ekol, kou nyan antre, mdi apabaye la. Welcome to, to America. E ou gopren sa mdou, se realite a sa, se kon sa peyi a fonksyone. Ebe, goun nom la mdou ki bonan Biden, ki soti nan Gronkwav. Mche vive la l fè di twa jou. Mche pimpe l tou na Iti. Le moment de monsieur sac passe il y a la vie a dit elle y la vie dit parce que l'habitué à que l'argent facile, Haiti. <laughs> ben, m nan, di, Haiti, facile e, en haïti et bien ça va dire a dit il y a une catégorie qui est haïti c'est monde qui croit dans l'argent facile et en pile dans monde ça y a une mauvaise affaire pa Le pays d'haïti son pays en pile nègre on a des grands qui millionnent haïti il a pas fait l'argent au droit son gros bâme à oui Quatre, bon, m'pas pas exagéré. 90% nèg dix pour cent nègres qui gèrent quoi, bah, ici, pas fait quoi, biodouat. Yo, yo, tout s'en table yo, fait l'argent, yo. Nan, coute mal taillé, y'en corruption. non changez chèque pour nèg fait coute taille. Fait commission. Mou, non, yo, t'as arrêté là, ou quoi, la famille guillée. Et vous bagage chèque dans commission, yo arrêté, monsieur. Monsieur attendez, m'la, Philippe Etienne, yo arrêté, monsieur, deux fois là, déjà, pour, pour bagayes ça, oui. C'est dans bagayes chèque, bagayes commission, yo arrêté, monsieur, oui. Sa le di ki sa? Se pou mdou ke la sosyete, gen yon kategori ka Haiti mdou se moun ki reziniye yo. Malgre, yo gen lot posibilite, yo gen lot alternatif. Men moun sa yo di ke yo menm se la yapmouri. Yo chwazi rete la nan piya. Men goun lot kategori, tande, se pa paske yo pirem e Haiti basem. Se paske Haiti son espas, son kouloan ek fe l'ajan fasil. L'ajan fasil, l'ajan san kontrol. Pa <laughs> ouais, si il y a ne paye pas Ouais Moi-même, tout petit ça rentrait. faut que l'ARS coupe, coupe, coupe. Si on a fait m'pabalil, il ne va pas à l'île. Il a pour le dîme. Mais ça me doit pas payer. Rapide, rapide. Et c'est seul un titre doit ici. Ou bien doit 10 dollars. Pa dolla dolla <laughs> tendez oui. Ou bien on doit 10 dollars <laughs> seulement. Pas payé. paye pas. Tant 10 dollars tourne 10 millions de dollars sous dos. ARS, oui. ARS, on sort de DGI ici, eh, aux États-Unis. ARS, ça lui dit qui ça C'est côté que Haïti, n'est Nègres là pour le faire l'argent facile. Il ne payent pas de taxes, ils ne payent rien. Si l'État allemand devait payer l'envie gourmand, ils gagnaient pour le camper en face de pour le camper en face de l'État. Ils côté les Nègres, ils gros caillés, ils gagnaient pour payer la mairie. Si la mairie allemande détournait, ils gagnaient les bases. Et puis, ouais, l'argent de la mairie voler pomper bon m'en donner des bagailles. Gon sey de antropri sou tabar la, yo ba mbe yon goud nou taks. Paske ajan meri pa kal nan zon nan. Ebe, ajan pa kal la. Gon sey de kote del ma, se pou l'boukan et touche taks wè la den yo, ba del ma. E alman de nom valer yo asil ka pe, sil pe la meri, sil pe la meri. Pase, ni gon ligye konbyen milyon fol ba pou l'boukan e, chak chak mwa. Pou l'ka fonksyon e. Sa a diyo ke, promye bagay ne yo femdou, an pil ne kire Tahiti, Ce n'est pas parce que sont pire, mais Haïti C'est parce que jouent un couloir Haïti pour faire l'argent plus vite. Et l'autre catégorie, l'autre catégorie qui est Haïti, c'est parce que tout, ils n'avez pas gagné alternative. Ils n'ont pas le ils pas catégorie résigné à tout. Mais c'est deux dimensions. Parce que nous disons, vous avez des moyens pour le quitter. Mais ils ont résigné, c'est là la, la vie lui-même. Ils étaient là. Et gain tout, c'est par rapport à l'âge. On a passé 50 ans, qu'on a forcé le quitter ton pays pour reconstruire la vie. Même si on a la gourmet, ce n'est pas facile. On a créé une stabilité dans le pays. On a fait un pour dormir, etc. Toute -tout activité la bien menée. Combien de servantes sécurité. Alors que l'IVIN trouve la situation, sont obligés à abandonner toute ça, gain comme comme combien pour le chita parce que le pa pas de choix, il oblige à protéger la vie, la vie familiale, parce qu'il a besoin de tout. Mais l'autre catégorie résignée, c'est parce qu'il pas gen pas alternative. Donc, il a décidé, il résigné, il a là. Il y a tant de sacs à pour lui. Parce que n'y pas pas ni rele il n'y a pas de personne pour lui contacter. Il n'y a pas ni frère, ni sœur soeur à l'étranger. Même passeport ou pas passeport, il pas de café. Il a été là. Et puis, l'autre catégorie, c'est gagné. Mais gang en tellement pile. Plur, pluridimensionnel parce que gang n'a a plusieurs niveaux. Dans l'esprit paou ou pense que eh tiens de bien Dans l'esprit paou ou, ou pense que c'est seulement ti monsieur ou axami yo qui se... qui c'est gang m'ont -ce dénoncé tout le temps yo ou pense que c'est izotila pili mano no, lamoisan jou et cetera c'est vous seulement qui gang non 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 au contraire Nexayo ce sont des éléments utilisés par les vrais gangs. <laughs> Vous comprenez ça Ça dit, dire c'est ces petits maillons y dans chaîne chaîne gang non? Parce que premier gang non, tête gang c'est l'état. Deuxième entité gang c'est le secteur privé des affaires. Gros quoi m'a dit là, oui. Premier gang non? premier gang non, bien Jean-Marie, mal voisin, c'est l'état. Et ceci, dossier canal ou pouvait justifier sa m'a Premier entité gang, premier élément gang, premier gang, c'est l'État, c'est l'État. Et puis, deuxième catégorie, deuxième, attendez bien que nous le dossier, deuxième entité qui forme gang gang, c'est le secteur privé des affaires. Et souvenez les tient explication, ma bonne petit détail sur ça, premier gang, c'est l'État. I m sou te pron ekzamp, jan al sid sou kanal la, ou pa ou ma ke m pa tro fokus sou sa ka pase sou kanal la? Soutou kestyon sezi ki fet, etyetera, e, ajan, polifront, besap, pou ki sa? Eske logikman te oblije nan litij avek populasyon pou n diyo barye a feme pa al travesse l pou al cheshe machandiz kaj vwazen? Nou pa te bezwap diyo sa? T'en <laughs> bien, oui, quand Dieu fait, nous pas obligé de dire population ça. Parce que, temps où, ouais que, a fait main, et on a raison le fait main, et le, yon dit, produit ne ou pas le cherche yo. Deuxième aspect, yon dit, yon montre yo, nous parle dans la radio, nous ba image, nous présente tout le bas pour le montrer que, produit dominicains, ou pas de bonne qualité, faut yon pas le cherche yo, parce que y a pren maladie. D'ailleurs, Littéralement évident, il y a un paquet de de sang qui est sorti en République dominicaine pour finir sous même zone nous encore, dans l'Odest, dans l'Ouanamet. L'EO testé tout sang, tout contaminé. Ça veut dire, pas étonnant là la gomme, pas qu'il y de gens qui sont malades. Il faut que nous croiser sur l'Ouanamet. Pour que nous puissions nous faire mal, nous ne pouvons pas connaître. D'ailleurs, tu suggéré même un pile de gens qui sont sorti dans l'Odest pour aller faire des tests, pour connaître, tes, pou est-ce OK. Parce que l'EO fait des tests pour connaître, il y a bon pour yon ou gérer le pays bien. Ça veut dire que nous ne sommes pas obligés de nous gouverner pour nous expliquer ça. Mais le premier gang c'est l'État. Il crée des conditions pour battre la toujours d'exister. Parce que si l'État pas ton, ton gagne, l'État est sérieux. premier bagage que l'État a fait, il arrange arrangé pour faciliter les Haïtiens de dans le pays. Yon. Non seulement, il a eh, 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 comme si injecter l'argent pour que production nationale a relancé, parallèlement, ils ont commencé à identifier d'autres marchés, d'autres partenaires commerciaux pour faciliter que ça, ils ont qu'on a acheté, voisin y a pas acheté encore, pour joindre l'autre pays qui a offert le même produit. Est-ce ne comprend ça, din là cest dit, premier gang, c'est l'État. Parce que si l'État a créé créé condition pour que les gens vivent la caillou, Will mix pluvieuxuse, pas pa la bien toute bataille ça. ou pas au moins que je vous nous venons, où pas ici à chercher un sauveur. Et c'est là où ils vivent là où est mais qui fait les parents là c'est pas pas oui. Parce que nous cherchons libérateur, nous cherchons sauveur. Ça sa veut dire, le fait que l'État pas accompagner société population, qu'on y aille, malgré malgré oui, tout ça a subi en Bahamas dominicain, il est obligé prend dominicain pour souver pour libérateur parce que sans dominicain ou pas manger deuxième gang avant de arriver sous monsieur sa pas de pied sale c'est le secteur privé des affaires ça c'est deuxième gang qui crase Haïti. et me dit ça déjà des fait émission sous ça parce que écoutez bon tout là les sanctionnés de la république bon tout là Il e n'a, na pas visage là mais mais le pays yo. Neg Sayo, tu as fait 2000 Kalagui Philippe. <laughs> Et on lui me dit ça, mais on veut... Mais non, ça, non, non, ça. Mais regarde, regarde, figure sur l'écran. bien. Écoutez. Deuxième gagnant, c'est Neg Sayo qui est dans secteur privé des affaires. C'est dans secteur privé qui est sur l'écran là. Pour qui ça C'est moment idéal. Pendant qu'on a posé problème canal là. Et puis, eh, eh, frontière yo bloqué. Tendez bien l'âme yo, pendant frontières bloquées, problème canal pour ne pas manger la maison. c'est bon moment pour le secteur privé de te montrer qu'il Grand commerçant, yo, ce les le Mais regarde, figure sur l'écran. C'est moment idéal pour que te montre l'existence. Mais attention, je te une émission, c'est ça que je déjà. Si nap tan se neg sa ou prale din, nou foutu, yo pap jame din. Pou ki sa? Paske neg sa yo, yo pa haisyen. Yo pa haisyen, se moun vini yo ye, pou ki men le yo haisyen nan goun men. E majorite la dan yo, yo gen bien yo an republik dominiken. Pam yo bidyo, da bidyo telman son gro potant ta tou li men. Gon paket sitwae dominiken, qui même si a ont pétition. T'es oui? Qui même si a ont pétition pour demander temps pour Bidjo bail talon sous territoire. On t'ai te parlé sous ça. Il même ont pétition, il y un sénateur dominicain qui m'a men menacé pour sanctionner Luis Abinadel par rapport à Bidjo qui a trois pouvoir en République dominicaine. Ça veut dire qui ça Pendant nous-mêmes, nous avons des tapis rouge pour yo, vous fin fait nous, crasses, vous nous, dépatrié, etc. Et puis, nous, les là, nous avons gardé vos Ça veut dire que le deuxième secteur, c'est ce secteur, le secteur privé des affaires, parce que c'est le moment idéal pour nous. Pendant l'État a identifié d'autres partenaires commerciaux, Yo même qui gagne monopole l'argent, c'est à commencer... Fait, on sait, du bateau, qui compte passer par Saint-Domingue, rentrer dans le pays, hein, commencer à débarquer ciment, fer, etc. Tout l'autre bagaille qu'il y besoin. Même Jean, il a commencé à faire là, Saint-Louis du Sud. Il y a tellement d'échepillés, où songez qu'il goumène mener, pour qu'il t'ait quitté un bateau, débarquer, Port Saint-Louis du Sud, là. La. <laughs> ça lui dit qui ça? C'est à partir de là, map que nou nous prenons complot qui pas pitié. Eh bien, la société écoutez, catégorie gang n'a pas parlé. Ça hein? dit, vous remarquez, ou j'aime dit que ça, a inquiété un pour une sécurité dans le pays. Bon, moi-même, moi-même, je dis un petit bagay. amis mi dîme vous bon, estime trois bon, fait trop ennemi. Euh, parce que j'aime à regarder peu pas là, bon, pas qu'être moun dans le pays. pas mérité pour faire ennemi, ça y'a bouillon. Nous là, n'a pas fait y parler de temps en temps parce que peut-être. gen kek jen, gen kek haisyen ki ka apetel prekonsyanson le, e bi pou yo ranyo kont ke problem nan, rasyn problem nan kote l so di, paske wè menm kestyon insekurity nan pale a, nou pap ka rezoud problem nan jan nan pose l la. Asi, pou rezoud problem insekurity a, fok ou pa mal pose l, fok ou bien pose problem nan pou kapap jwen solusyon. Dem ou pa bien pose problem nan la, ou pap kan iti won x, <laughs> ou pap kafanye Sa le di ki sa Sa le di ke Pou pose problem nan Fak ou gade en amon e en aval En amon vle di ki sa En aval vle di ki sa Fak ou ale nan rasin problem nan Pou komanse de rasin el You nan rasin problem en sekwita Se, se majorite volos a tou ekran Se yot gen la janan men yo dans pile là debout yo gon dernier vagueur pour capri taper il y a Le, yo toutes ces consul honoraire des fois émission sur ça déjà et ailleurs poster qu'on bel article sur ça consul honoraire là c'est consul honoraire ça malait yo pas fouillé policier par contre la car on est de qui jette etc yo qui yo qu'on saute yo couvrir entre guillemets immunité diplomatique même si yo pas t'as de où non mais au c'est d'ailleurs c'est pour bail qui payant Yo solman jwe yon seri de privilej. Me yo tout se konsul onorè. Yo tout se konsul onorè. Sa di, se kategori ne y sa yo pou yo. Haiti mette rete jan liye ya. Paske le Haiti konsa, un, da yo mwen wane problem. Paske yo di lak bandi yo. E an pil la da yo se pa, pa se ton, ton se pa, e par en bandi yo. Eh. Da yo, yo telman se par en, yo pare le yo bandi. Yo rele yo ajan sosyal. La voix, le son, les images, vous pouvez les retrouver partout. Mais si vous recherchez les bonnes qualités, il vous suffit de taper FS News Haïti. Sur Youtube et sur Facebook, nous sommes présents 24 heures sur 24 pour vous informer. Abonnez-vous pour être au courant de tout ce qui se passe à travers le monde. FS News Haïti, c'est là où la complicité se joue pour atteindre le paroxysme du savoir-faire.